Bonswa, madam. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e nou menm? Mwen byen kontan tout bagay anfòm pou nou. Pou nou tout bagay anfòm. Ou konnen jodi a mwen gen yon bèl nouvèl pou m vin anonse w? M ap tande w. Ou konnen Jezi renmen w e li ta vle sove w? M renmen Jezi tou. Ou konnen Bondye tèlman renmen lèzòm, li bay sèl pitit gason l nan mouri pou ou e l resisite? Ou pa konn ki kote l ye, ou ta fè m jwenn li? Li bò dwat Papa a, e jodi a l ap tann ou, l ap frape pòt kè w. Ou ta renmen sove jodi a? Gade yon bèl madam. Ou pa ta renmen pi bèl toujou? Ban m di w, Jezi renmen w. Ou pa ta renmen ansanm avèk nou menm jan nou nan lari an, n ap anonse bòn nouvèl la? Okontrè, m ka pa renmen ansanm avèk nou, m renmen ansanm avè w. Non, ban m di w, non, tande, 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 tande. Jezi mouri pou nou, pou mwen menm, pou ou menm. Non, l mouri pou ou, l pa mouri pou mwen. Pou nou fè yon sèl. Li pa mouri pou mwen. Pou nou fè yon sèl ansanm avèk li. Mwen menm, sè m nan, m ta renmen yon jou nou chita menm kote n ap bay Bondye glwa. Mwen menm tou, m ta renmen w ansanm avè m kounye a la. Non, se pa sa, se pa sa n ap pale, non. Tande, mwen vin ba w yon bòn nouvèl pou m di w ke Jezi renmen w. M renmen Jezi tou. Sa di li ta renmen transfòme w. Li ta renmen w mennen yon lòt vi. Li ta renmen w mennen yon vi ki pou li. Ou pa ta renmen al avè m? M ta renmen al avè w. Men n ap fè yon sèl pou n al jwenn Papa a. Sè m. Pwochèn fwa. Ebyen pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa m ta renmen avè w. Bondye beni w sè m. Mèsi, mwen.